Jeff François Zocash, nou la. Let's go! Tout moun leve fè movie show. Non pa m se Jeff François, byenvni sou kanal Feeling pa m nan. Ankò yon fwa, se It's On Show ki antre lakay ou, kote ke nou pral pote yon bèl emisyon pou ou. Kòm ou konnen l deja, It's On Show se yon emisyon ki la pou l pwomouvwa davantaj la mizik ayisyèn e la kilti ayisyèn. Ebyen, show sa a se yon show ki gen anpil divèsyon, 50-50, 50 pousan divèsyon e 50 pousan bòn enfòmasyon e fòmasyon. Alò fò m di nou byen, e show sa ou konnen l deja, li pa anime pa mwen menm sèlman Jeff François, li anime pa 2 moun, se mwen menm e Zo Cash. Brother, sa k ap fèt man? Poze, poze, poze. E salut tout moun, m espere tout bagay anfòm bò kote pa nou, bò kote pa m, malgre tout bagay n ap travèse, m panse tout bagay ok. E jan Jeff sot di l la, ankò yon fwa It's On Show ki antre lakay ou sou kanal pa nou an, sou kanal Feeling pa m. Jodi a la nou vin pote yon lòt vibe, yon lòt anti-stress pou nou, yon lòt kote pou nou enjoy. E tout moun ki te pase gade videyo nou yo, ki te pase ba nou yon ti j'aime, yon ti kòmantè, nou di yo mèsi e kontinye fè sa pou nou ka kontinye travay pou ou. Ankò yon fwa, mèsi dèske ou ban nou yon ti tan pou gade videyo nou yo, pou kòmante, pou j'aime. It's On Show lakay ou. Ni sou YouTube, se randevou tout dyaspora konekte, paske show sa pou nou. It's On Show. It's On Show. Hey, hey, hey. Jeff François ak Zo Cash on the floor. It's On Show. Yes, ala, kòm alakoutime, nou pral fè yon bèl show, jan nou toujou di l la, jan n fè l la, ou konnen show sa, se yon show ki la pou, jan nou renmen di l, se yon show ki gen anpil divèsyon, se yon show ki la pou pase strès nou, ou menm ki pase semèn nan, kote ke vreman, ou te strese, te gen anpil moute desann, kote ke te gen anpil bagay pou te fè, ebyen, jou sa, lè wikenn nan rive, ki se samdi an, li pa gen lòt kote pou ye, sou kanal YouTube Feeling pa m nan pou vin enjoy ansanm avè nou. Ebyen, yo, Zo Cash man, di m nan man, kòman semèn nan te ye, brother man? Yon semèn, jan m sot di l talè an, se yon semèn tèt chaje, yon semèn anpil strès, wè sa m di w lan, nan travay, nan antouraj nou, wè sa m di w lan. Men malgre sa, nou konnen nou pa ka rate randevou kote pou n ap vin pote bagay bay moun yo, wè sa m di w lan, kote n ap vin pote divètisman, kote n ap vin pote ti enfòmasyon, kote n ap vin di moun yo vin chill ansanm avèk nou. Nou pa ka rate randevou sa menn. Yeah man, men bon m di w bagay menn, semèn nan, ou pa di m non, gon bagay ou pa di m ou fè non, men èske ou te pete, bon, ou gentan ri. Aki zo yo, gentan konnen, èske ou te peze, ou te met pye sou kou men? Bon m di w yon bagay men, ou sonje m te pale w de patnè m nan men, Junior men. Eki, ah, ou kòmanse. Bon m di w, show sa li la pou nou, non se, non gade, n ap trip, pa gen rezon pou ap bay moun yo manti, manti pa ladan, san manti brother. Di moun yo, Junior. M sensè, bon m di w, bon m sensè ansanm avèk piblik mwen. Di moun yo, Junior se non prive w. Bon, bon m di w bagay. Pou jan m renmen piblik sa, pou jan m renmen love moun yo ban m sou kanal Feeling pa m nan, ou panse m ka ba w manti? Depi w di. Pèp mwen, ban m di nou sa k pase. Ou konnen m gon patnè m ki rele Junior men. Tande. Misye fè yon dezòd pandan semèn nan. Epi, e mwen bay potchay la men, li wè mwen ba gwo. Ah, m pa konnen, men sa m aprann tou. Junior a se non prive w, sa avè l ou met pye sou kou, w konprann? Junior fè dezòd, se mwen k pote, se mwen k pote chay la, m reziye m, kòm se frè m, se patnè m, wè sa m di w la. Ah, depi w di frè m, men m pa konnen, a ki zo e defann ou frè. Jeff François Zo Cash, yo pote feeling ki flash. It's On Show, it's On Show. Non stop. We talk love, we talk vibes. Nou good life. Nou pote much love pou ou nan show sa, ou konnen l deja. Yo, gade yon bèl mizik, eh. It's On Show a serye vre, man. Yon bèl mizik, E sa m di w, yon bèl tèm nou genyen, n ap travay, bon m di w, n ap travay serye pou fanatik nou yo. E moun yo, m ankouraje nou al mete kas nan zòrèy nou, al sou kanal Feeling pa m nan. Pou al tande It's On Show sa. It's On Show. Mizik la rele It's On Show. Di nou kisa ou panse de mizik lan. Bon bagay. Di èske, oh shit, ti mesye sa yo fè yon good job, yon bèl travay, wè sa m di w la, oubyen nou ouvè tou pou kritik, wè sa m di w lan. E si vibe mizik It's On Show a rive sou ou, vin di n sa menm. Alèz, ou konprann, ou konnen ke nou santi bon monchè, nou pa ka fè nenpòt bagay men. Ou konprann, jodi an la, e nou pral pale de yon bèl sijè, nou pral pale de mizik Roody Roodboy lan avèk Anie Alerte lan. Ok, bon, se Zile, ok, Zile. Alò, jodi a la, se de li nou pral pale. E nou, jan nou toujou di, nou pa pral fè yon analiz pwofon sou mizik yo. Nou pral fè yon ti pale pou nou fè w santi kòman nou wè l, kòman nou konprann li, opinyon nou sou mizik la, opinyon nou sou tèks la. Men se pa pou nou kritike, se pou nou pwomouvwa davantaj. Se yon pwomosyon gratis. Show sa a se yon pwomosyon, show sa a se yon pwomosyon gratis pou mizik ayisyèn, pou atis ayisyen yo. San manti. San manti. Yo, yo, yo. Jeff François Zogash, nou la. Let's go! It's on show. Oh, oh. Tout moun leve fè movie show. It's on show. E Zocash man, malgre tout sa k ap pase nan peyi a, men nou oblije bay moun yo ti strès la, paske nou pa ka vrèman vre li frape nou tou, paske nou tout se Ayisyen, jan konjonkti peyi a, jan Ayiti a, ou konprann, byen ke men menm depi lè m fèt, m wè Ayiti toujou nan kouri. Ou wè sa m di w la, se toujou kouri, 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 men kounye a bagay la pi. Èske w wè sa m di w lan? Kidonk, malgre sa, nou pa ka pa vin avèk an ti strès la pou moun yo, nou pa ka pa enjoy avèk moun yo. Vrèman ke nou tout se Ayisyen, nou tout ap soufri. Ou wè sa m di w lan? Men jan bagay la ye a, bagay la konplike. Mwen menm, nan sitiyasyon ke nou ye la, e pa politik n ap fè, but si nou se Ayisyen, sa enterese nou tout. Se yon parantèz nou oblije ouvri. Jisteman, se yon parantèz ke nou ouvè pou nou fè yon ti di, pou nou montre ke vrèman nou pa ensousyan, oubyen nou pa give up, oubyen nou pa wèz, nou pa fokis sou sa k ap pase Ayiti a. Nou fokis, nou wè l, men nou pa gen anyen nou ka fè. Sof ke sa n ka di, nou ka di nèg yo pran ti pitye, konprann ke nou tout se Ayisyen. Paske ou menm tou, ou gon frè, ou gon sè, ou konprann, ki ka nan sitiyasyon anba a, ou konprann, byen ke nou menm, Bondye fè nou gras, nou pa anba a, ou wè sa m di w la? Men nou gen anpil ti fanmi, nou gen ti zanmi, ti frè, ou wè sa m di w la, yo anba a, fanmi, manman, frè ek sè, ou wè sa m di w la? Sa vle di ke on zanmi w, si w pa ta genyen, si m pa ta genyen, e ou gon zanmi w, ou gon moun ki pwòch ou, ki gon moun ki anba a, ou konprann? Mesye, sa m ap mande nou, mesye, pran ti konsyans, ok? Pran ti konsyans avèk peyi a, e sa n ap fè yo, e mesye, ok, konprann ke nou fè anpil moun kriye, nou fè anpil moun soufri. M konprann vre e sitiyasyon nou ki fè ke anpil nan nèg yo pran zam oubyen yo met zam nan men yo, jan yo di an. Men mesye, li lè li tan, mesye, bay peyi a yon souf. Bay peyi a yon souf pou moun ki deyò, kwè mwen menm avèk Zocash ki deyò ki poko janm ka rantre nan peyi nou, n ap soufri. Ou wè sa m di w la, pandan ke nou vin fè nou pè peyi a, mesye. Ou konprann, mesye? Fò nou fè yon ti konsyans nan sa. Ok, nou fèmen parantèz la tou. Apiye sou mwen, apiye w sou mwen. Sa mizik sa di w menm? Bon, ban m di w yon bagay, men. Ou konnen. Anvan w pale de mizik la, anvan w pale de mizik la, ban m di w ti bagay. Mizik sa gon ti zen sou li wi menm. Pa lafwa. E m pa raple m ki dat ke. E m pa sonje dat la, m kwè ke bon, m p ap fè yon piblisite kòmsi nan sans pou afich, pou sware moun pral fè, ou konprann sa m di w lan? Kidonk, m pa oblije sonje dat la tou, ou wè sa m di w lan? Sa vle di ke, men enfòmasyon ke ki rive sou mwen, e ta sanble ke, e Zile pral jwe Ayiti, ok, nan mwa de novanm nan la, epi nan afich lan, nan flyer a, e Roody Roodboy ladan li. E Roody Roodboy di ke li menm li pa konn pwogram sa. Roody Roodboy di ke li pa konn pwogram sa, li pa bay favor oubyen li pa otorize pèsòn fè piblisite pwogram sa avèk non l ladan l. Moun Zile yo di ke yo te pale avèk Roody Roodboy e avan ke yo te afiche Roody Roodboy nan pwogram nan. Roody Roodboy menm di li pa konnen sa. Tande, tande ban m ba w. Men m gen enpresyon e se paske kontra pa siyen. Youn nan bagay yon nèg ka remake nan HMI la pou konnen la, Roody fè pati de moun ki disipline yo. Wi, wi, men ban m di w, men nan laprive, men sa mwen menm, men nan laprive menm. E men sa m wè. M wè ke e daprè bon, daprè sa m panse, e pa gon verite ladan l. E ke e ta sanble ou e Zile fin fè flyer li, epi li aprè sa li di Roody Roodboy. Paske moun Zile yo di ke yo pale avèk Roody Roodboy, Roody Roodboy konn pwogram nan. E Roody Roodboy di l pa konnen pwogram nan. Kidonk, ta sanble ke Roody Roodboy gen dwa fache ke yo fin fè flyer yo, epi lè sa yo di l sa, oubyen ke Roody Roodboy kòb yo ba li an pa sifizan. Oubyen ke misye pa, oubyen nou ka di ke moun Zile yo pa t pale avè l vre. Èske Anie Alerte li menm, èske se pwofite l ap pwofite, paske Roody Roodboy gen anpil moun Ayiti a li gen kontwòl li vre. Anpil moun dèyè l, Anie Alerte apiye sou li jan mizik lan di an pou li ka fè moun. E Roody Roodboy pa konn mizik la, men pou sa m ap mande men menm bro, e bèl, bèl, bèl tube sa a ke yo gen ansanm nan, e yon bèl track, bèl mizik, ou konprann. E poukisa Roody Roodboy pa ta dakò pou l jwe nan pwogram Zile a? Paske, imajine w, li featuring avèk Zile, avèk Anie Alerte. Kisa k te ka genyen? But nou pa konnen, se kesyon n poze. Non, jan m di w lan, e mwen menm, sa m panse, m panse ke yo te gen dwa pale sa avèk Roody Roodboy. Men, gen dwa pa gen yon kontra. Pale a se youn. Pale a se youn. Pale a se youn. Ou ka pale avèk yon atis pa rapò avèk pwoksimite w gen ansanm avè l. Men depi pa gen yon kontra ki siyen di, e bro, bon m di w, tèl, tèl dat, m ap fè tèl pwogram, m vle w vin jwe pou mwen, men konbyen kòb, men tèl bagay, men tèl sesi, men tèl sela. Ou wè sa m di w la? Men m panse, men m panse, mwen m panse, ofèt, mwen se sa m panse, men m panse ke se sa ki genyen kote pa gen yon akò, e m pa konnen ekri, m pa konnen vèbal, mwen whatever jan m ta rele l lan, ki gen antre 2 moun yo ki koz Roody Roodboy di l pa konn pwogram nan. Paske men m panse ke moun sa yo, entre guillemets, yo plizoumwen gen bòn relasyon kwa. Jisteman, se sa nou panse. Ou wè sa m di w lan. Jan n di a, nou pa konnen, se kesyon n poze, men n ap antre byen vit nan sijè prensipal la, brother. E bon, nou pral pale, jan n te di a, nou pral fè yon ti analiz tou kout de mizik sa ki rele Apiye w sou mwen. Apiye w sou mwen e Roody Roodboy featuring Anie Alerte Zile. E se yon bèl tèks, ok. Se yon bèl tèks, nou twouve ke se yon bèl tèks. Mwen m twouve l se yon gwo deklarasyon, bro, man. Ou konnen depi le monde est monde, bro. E pou jwenn yon moun pou apiye sou li, ben, se yon bagay ki vrèman difisil. E sitou lè ou nan pwoblèm menm. Yeah, yeah. Wi. Se ke m di w, se yon bèl tèks e m renmen tit mizik lan. E de atis yo fè yon travay ki serye, ki vrèman serye. Yeah. Yeah. Good life, It's on Show chak swa. Nou fè tout moun santi swa. Yeah, It's on Show la pou leve flanbo kiltirèl la. Nou pote souri kote lavi te ba ou chay moral la. Fon ti chante mizik sa mwen menm. Pou mwen, ou jan w gen bèl vwa, men ann ale, ann ale. Ann ale. Woy! Ann ale. M ap tande w. M ap tande w, brother. Ann ale. Bagay la di. Ki mizik kolòn? Bon, oh. Ki mizik, brother? It's on Show. Oh, non, It's on Show, brother. Apiye sou mwen. E li menm, se la nou ye. Gad jan l vin mare kem la. W ap chante, w ap chante. Se pou chante. Ou di m ou nan studio. M pa konn se foto w al fè, sa w al fè, m tande w ou nan studio. W ap chante, bro. Ban m di, e baby apiye w sou mwen cheri pito. Ban m fè deklarasyon. Gen moun ki strese, kòmsi ke ki sot travay, ki fè travay du lundi au vendredi, e vreman ki gen tout strès yo, pwoblèm, epi yo pa jwenn yon kote pou enjoy yo, ebyen show sa se pou l fèt, ok. M twouve ke mizik sa se yon bèl mizik. E mwen menm, mwen tande mizik la, mwen gade lirik yo, ou konprann, paske vreman gon bagay ki trè enpòtan, lè w ap tande yon mizik, ou pa chache lyrics yo pou gade, li toujou yon ti jan konn konplike, paske vreman e pa ou ki ekri. Atis la sitou, gen atis ki konn gen pwoblèm atikilasyon lè nan mizik yo, men Anie Alerte avèk Roody Roodboy pa gen pwoblèm sa. Men pou asire w plis, pou pi apiye w sou sa w pral di a, ou oblije al verifye lirik yo. Men menm nan sa m verifye, nan sa m jwenn, m gen 4 bagay, m gen 4 fraz ki vreman prete m atansyon, m gen 4 fraz ke m vreman konprann li nan fason pa m, e pou mwen menm ki globalize tout mizik la menn. Ou wè sa m di w la, brother? Yeah, m konprann sa w di a, bro, man. E youn nan bagay ankò tou ki enpòtan nan mizik tou, pafwa ou konn ap tande mizik la, ou konprann li yon jan, men lè ou al li tèks mizik lan, ou wè, ou vin konprann li yon lòt fason. Ou konprann sa m di a? Gen se de mo ou konn tande la, epi tou, ou menm, kòm w ap tande mizik la, ou just tande l konsa. Men e lè w al gad tèks mizik la, ou di, oh, e tèl bagay m te panse w te di, e pa yon lòt bagay sa te di, ou sa m di w la. E sa k fè gen de pafwa, li enpòtan, si pa egzanp, gon mizik ou vrèman renmen, e sa ap koute anyen, ou fè yon voye je sou tèks lan, epi pou wè èske sa mesaj atis la te vle veyikile an, èske se li menm menm ou konprann, ou sa m vle di w la bro. Men m panse li ase enpòtan. Wi, e konsa tou konn gen mizik tou men e chak moun konprann yon fason. Alèz, e sitou mizik ki gen anpil metafò yo. Jisteman, chak moun konprann yon fason, mesaj la rive e sou chak moun yon fason diferant. E m gon jan m resevwa yo mwen menm, m gon jan m konprann yo, m gon jan m wè kontèks lan selon sitiyasyon m. Ou konprann? Sa vle di ke men, e nou pral gade pou n wè nan mizik sa a kisa n di, kisa n wè, kòman l ye, ou konprann? Yo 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 Jeff François Zogash Nou la. Premye fraz ke m fokis, se kote li di konsa ke ou pa bezwen plan B, avè m ou tou plonbe. E jan w sot di talè a, se yon gwo deklarasyon wi men. Se yon, sa m di w se yon gwo, Ou konprann? Se yon gwo deklarasyon. Ou konprann? E wè la, e sa se pou mwen se yon deklarasyon fòmèl, li di, wè ou menm, e ou m vle mwen menm. Yeah man, fraz sa. Ou wè kote m ye la avè w la, la m tou kloure la, m pa bezwen okenn lòt moun ankò man. Alèz. Fraz sa, li montre yon konfyans total nan relasyon an man. Kòmsi ke si moun nan pa bezwen plan B, avè m ou tou plonbe, ou tou gen jile pa bal, ou tou soude la. Se ke, ou wè sa m di w la, li montre anpil konfyans, ou wè sa m di w la, li montre anpil konfyans, epi se yon angajman trè solid, brother. Ou konprann? Rete avè m, pa gade lòt opsyon. Ou konprann? Se mwen li ye cheri. Se pa lòt moun li ye, apiye w sou mwen. Ou wè sa m di w la, li bay anpil santiman, man. Ou wè sa m di w la? Li bay yon santiman, jisteman, li bay yon santiman de sekirite, man. Ou wè sa m di w la? Paske gen anpil stabilite nan sa yo di a, man. Kòmsi ke lè w di yon moun apiye w sou mwen, ok, avè m, ou pa bezwen plan B, avè m ou tou plonbe. Kòmsi ke gen yon stabilite la, gen anpil konfyans la. Moun nan tou di, ou mèt konte sou mwen. Alèz, alèz, alèz. Ni nan bon, ni nan move, ni nan move tan. Jisteman, brother. Ou pa bezwen plan B, avè m ou tou plonbe. Yo, yo, yo. Jeff François Zogash, nou la. Nan relasyon cheri toujou gen erè, pa kite m sou pretèks ou pral jwenn youn ki meyè. Yo man, e atis la ap chante byen wi la. Ap chante byen. M di w se menm bagay sa a man. Patnè m nan fè a. Ki patnè w sa menm? Junior. Ah monchè, nou la nan fè yon emisyon serye man. Misye kòmanse ap pale de Junior. Yo brother, toutotan ou pa ka di moun se ou menm, bagay Junior sa ap fin bò isi a bro. Junior, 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 Junior. Junior, Junior, misye pa vle kwè m kolòn. Wè, ban m di w, wè al nan bay emisyon sa pou ekri di, yo kolòn se mwen wi! Pou misye ka kwè m. Akize w ye, pito akize w ye. Jeff François Zogash, nou la. E lè ke vreman ou gen yon moun, ou gen yon relasyon ansanm avè l, relasyon sa a bati sou anpil konfyans. Difisil anpil pou de moun ki renmen anpil pa toujou nan fè ti pale anpil. Alèz. Pa gen renmen. E youn nan bagay ki tris nan koze renmen sa papa. Plis ou damou men. Plis gen diskisyon. Oh, plis relasyon ap toksik tande bro. It's on show. It's on show. Non stop. We talk love, we talk vibes. Nou good life, good. M gon moun m konnen papa, e lè misye gen pwoblèm ak madanm li, li pa dòmi non, li pa ka dòmi non paske sitou lè l bezwen byen, l ap tann pou ba l chat papa. Dòmi pa vle pran misye menm non. Kolòn mwen m pa nan lojik anbago a menm, m pa nan lojik anbago a hein oh! Ayy gade yon bèl mizik mesye. Li di tande papa. Ah li di. Yo di w chante mizik la talè ou pa vle kounya la wap chante bon ok bon bon chante mikwo limen chante map tande w bon bon banm baw tout mikwo banm desann mikwo pam nan banm moute mikwo la map baw ay. Banm konsantre m jan w di di l ankò. Wap chante wi paske m wè w pi chantè ke w animatè. Mwen vye atis. Mwen degaje m antre nan etchanbay la. Degaje w non papa. Nou menm nan Ison Show se good vibe. Ison Show se vin enjoy sou mizik, wè sa m di w la. E gen se de bon vibe, gen se de bèl tèks, gen se de bèl mizik k ap sòti nan moman n ap pale avè w la. Ison Show se envite w al enjoy mizik sa. Wè sa m di w la. Men lòt bagay m renmen nan mizik la ankò, se lè ke yo di konsa ke vrè lanmou an, vrè lanmou an pa janm yon bagay, non tan woy, banm chante. Ou ka chante wi. Banm chante pou m wè, bon wè la, banm wè si m pap ka fè yon albòm. Alèz. Ok, vrè lanmou an pa janm yon bagay ki chay epi ki lejè. M ap chante! Vrè lanmou an pa janm yon chay ki lejè. Ki nòt m pran la? Gen lè m pran tout nòt yo yon sèl wi. Kolòn, m pa konnen papa chante kolòn, chante mon pote. Gade yon chan! M ap chante, ou konprann? Bon m repran nòt la ankò la. Bon m repran nòt la ankò. Vrè lanmou an pa t janm yon chay ki lejè. W ap wè m chante, m ap chante byen bòdè. Woy! Bòdè m regrèt, m regrèt enfiniman e Giselle Stars man pa egziste ankò bòdè. Ou te, wè, m te tou, m te tou up. Ban m di w yon bagay. M te tou anlè. Ou gen talan pou antre nan etchenn bay kolòn. Degaje w antre. Bon m di w, bon m di w se sou album mwen m ye la. Mesye, men m chante byen wi bòdè. Wi, bèl vokal. Bon bagay monchè. Ou konprann men sa m men sa m renmen lè m ap chante m pran tout nòt yo nan sèl mo. Byen rapid. Ou pa nan rans a moun ou men. Yo man, yeah man. Bon m di w man, vrèman vre, kote fraz mwen, gon lòt fraz ankò ke m renmen nan mizik lan ki di konsa ke vrè lanmou an pa t janm yon chay ki lejè. Ebyen se sa m te di w talè a bro. Depi w wè 2 mafya ansanm, youn pa bay lòt regle anyen pou yo, kolòn, oy, oy, non, e mennaj mwen pa janm fè kont avè m non, 2 tòl wouj, 2 blofè. Yeah man, se yon verite man, se yon verite ke lanmou bèl man. Sa moutre w se yon verite ke lanmou bèl anpil man. Ou konprann sa m di w la man? Sa di ke non sèlman li mande anpil efò, Ok, li mande pasyans, anpil sakrifis, ou wè sa m di w lan, kidonk vrèman 2 moun ki renmen, se pa wè lanmou mon chéri je t'aime tu m'aimes, se pa sa sèlman. Sa se pandan les 3 premiers mois. Vrèman se yon chaj, se yon chaj ki vrèman lourd li ye menn e lè ke 2 moun ap pataje vi yo ansanm, y ap pataje e sa yo genyen ansanm, mès yo, abitid yo, enèji yo menn, ou wè sa m di w lan menn. Sa vle di ke se yon fraz vrèman ki mete aksan sou sa k rele matirite menn. Ou wè sa m di w lan, emosyonèl mizik lan brother. Kòmsi ki lè kote yo di wa vreman, vrè lanmou an pa t janm yon chay ki lejè. Ok, jan m di an fraz sa li pote yon mete yon aksan sou matirite emosyonèl mizik lan menm. Se konsa m wè l, e pa mwen ki ekri l, men lè m ap chante m chante l byen. Fon ti chante pou mwen ankò? Bèl vokal. Mèt reprann ankò pou reprann nòt la pou mwen ankò. Vrè lanmou an pa t janm yon bagay chay oh non. Vrè lanmou an pa t janm yon chay ki te lejè. Vrè lanmou an pa t janm yon chay ki te lejè. Ah nòt sa ou di te lejè. E ou genlè ap fè opera nan mizik moun yo la. E pa opera, se opra. Yo, yo, yo. Jeff François Zogash, nou la. Let's go! It's on show. Oh, oh, oh. Tout moun leve fè movie show. Twazyèm fraz ke nou chwazi, ki prete nou anpil atansyon oubyen ki nou wè enterè nou ladann, ki di ann kite bra, an nou chante pou m chante l wi, ki wè m pa ka li l. Wi. Ann pa kite bwa dife, lanmou n tounen sann. Ann pa kite bwa dife, lanmou n tounen sann. Yo men, sa gwo bagay, sa s on metafò li ye brother. S on metafò ki trè fò. Oh, m ap vèsifye wi. M ap pale byen wi. Ou gen tout bagay wi la. Ou ka di, ou ka fè, ou ka fè rim, ou gen bèl vokal. Sa w gen la? Ou down sou beat. Sa w gen la? Oh, atis serye. E l ekri byen. Ou konprann? Se yon metafò ki trè fò. E Jeff ap ba w tout nòt yo nèt. Ah monchè, non sèl mo. Wi. Yeah man, yo, jan m t ap di a man, se yon metafò man ki li montre deja E li montre danje ki genyen nan yon relasyon brother. Non, li pa sèlman montre sa tou non. Li montre tou pa egzanp efò yon moun dwe fè pou kenbe yon relasyon. Sa m di w la paske. Jisteman, bon m fini fraz mwen, bon m fini fraz mwen. Li montre w danje ki genyen nan yon relasyon si ou pa pran swen relasyon an. Ok, kidonk nan fraz sa, kòmsi ke si w pa pran swen relasyon an, li gen anpil danje ladan l. Ou wè sa m di w la? Epi li raple w ke lanmou se tankou dife. Si ou pa soufle l ak sa yo rele kominikasyon an, l ap etenn, brother. Sa ke, e sa, e, an gwo, on moun nou kapab di se lanmou se yon bagay ki mande yon travay ki konstan, bro. Se pa tankou jodi a m fè l epi demen maten m pa fè l. Sa vle di ke men, pa gen anyen k fasil sou latè, pa gen anyen k fasil nan mond sa, brother. Menm renmen pou renmen yon moun, li gen anpil travay, brother. E se vre. Paske lè w gade, nou se de moun diferan, chak moun gen mœurs yo, chak moun gen abitid yo, chak moun gen edikasyon yo, chak moun gen edikasyon yo, tanperaman yo, karaktè yo. Chak moun fòme tou de fason diferan. Jisteman, kidonk, la a, pou de moun diferan sa yo, ann di, pou yo mete yo ansanm pou yo viv. Kidonk, se pa yon ti bagay piti non, brother. Se yon travay, e sa m di w, se yon travay ki konstan, se yon travay ki mande efò dè de kote, poutèt kisa, paske lanmou an swa pa ka fonksyone a sans inik. Si pa egzanp se sèl gason an k ap bay, arive yon lè, l ap rive yon kote l fatige, menm jan tou, si se sèl fi a k ap bay, e l ap rive yon kote l ap fatige, ou sa m di w la, kidonk, e. Viv ak yon moun, li mande sa ki rele yon efò a double sans, sa m di w lan. Se pa tankou entèl fè 50, entèl fè 50, non bro. Jodi a la entèl gen dwa fè 70, e lòt la fè 30, men demen tou gen dwa moun ki te fè 70 la se li ki vin fè 20, lòt la fè 80, sa m di w la. Se yon efò konstan, se yon travay ki dwe fèt chak jou, sa m di w la. Se yon travay a double sans. Jisteman, jisteman. E se sa fè tou anpil fwa gen moun ou konn jwenn k ap soufri nan lanmou oubyen k ap soufri ke dèfwa anpil moun konn di ke moun sa a se moun pa l la l poko jwenn. Anpil fwa se tanperaman moun nan ki fè sa. Kidonk anpil fwa se ego, ego moun nan ki fè sa. Ou wè sa m di w la? Anpil fwa jan yo toujou di an se sa yo rele le moi moun nan ke men menm m pa nan bagay konsa m p ap tolere l. Nan lanmou youn nan bagay pou moun asepte tou fòk ou dèfwa ou konn gen rezon asepte ke w gen tò. Ou wè sa m di w la, ou konn gen rezon ou asepte ke w gen tò. Ou fè sa yo rele nan foutbòl yo rele fair play la, ou wè sa m di w la. Fair play la. Paske si nou tou de n ap di non, m pa fè sesi, non, m pa fè sela. Pou sove relasyon an, dèfwa fòk ou asepte ou. Fòk gen konpwomi. Pa gen relasyon san konpwomi. Epi tou anpil respè tou. Paske gen relasyon, gen relasyon ki gen anpil diskisyon, jan wè mizik Roody Roodboy avèk Annie an di an. E ki genyen anpil diskisyon tou lè jou, ok, youn ap fè diskisyon avèk lòt, men pa janm, youn pa janm depase limit lòt la. Li respekte, li gen respè a, li konnen ke dwa pa l fini kote dwa pa lòt la kòmanse, jan Belo te di nan mizik li. Ou wè sa m di w lan, sa vle di ke, e mwen kwè ke si toujou gen ti diskisyon sa yo, se paske gen ti bagay ki pa mache byen, youn bezwen lòt mache byen, men toutotan ke gen respè, diskisyon sa yo, yo pa ka detwi lanmou an vre. M ap pran ka pa m nan, pa egzanp, mwen menm, mwen se youn nan bagay mwen jije ki. Ka rapò avèk madanm ou? Wè, wè, gad jan l vle pyeje m. Non, non, ou di m ka pa w la bro. N ap pale, n ap pale de bagay, non, non, poko rele Junior. Ka pa w a se Okap? Junior, Junior, Junior. Ou tande wi, bon m te Junior. Bon, bon m rele Junior. Brother, brother, èske ka pa w a se Okap? E pa ri, m pa ba w blag, e mande m mande w. E, ma di w li nan koulis papa. Non, pa la. Pa la, bon. Oh, bon, kòmsi moun yo, ou pi zanmi m ke moun yo? Oh, sa fè konsa monchè. Oh, bon m di w bagay papa. Bon, pale de, ok, pale, ok, wi, nan ka pa w la. E sa w te di? Mwen, youn nan bagay m toujou jije ki sipoze primòdyal, se ke ya, respè sipoze sou tab la. Yes. Mwen, whatever relasyon m ye a, depi respè a pa sou tab la, men m pa ba w manti, men m ap disparèt pi mal ke Flash. Ou konn gad fim Flash la? Yeah. Ou konn jan misye disparèt? Non, respè a se, respè a li, pou mwen se youn nan pilye. Se pilye menm, se pilye relasyon. Se youn nan pilye relasyon. Ok, paske si pa gen respè, e p ap janm gen, paske ban m di w bagay menn. E se respè moun nan pral gen pou ou. Dayè, ban m di w, bon, ban m di w, anvan m di sa, e li vrèman enposib, wè m di enposib, pou yon moun pa respekte tèt li pou l respekte yon lòt moun. Li pa posib, brother. Dayè, pou respekte moun, fòk ou gen respè pou tèt ou dabò. E respè pou tèt ou dabò, gen yon sètèn choz, gen yon ta de bagay ke ou p ap janm vle fè, ou p ap janm vle di, e pou moun pa di w yo. Se yon mank de karaktè ke manke de respè a ye. Gen yon lòt stil de mank de respè ankò, pa egzanp, moun nan, ou gen dwa rete ou nan ti nich ou byen pwòpwopoze, w ap regle afè w, epi gen yon moun ki rive sou ou, li vle disrespèk ou. Moun nan mete tèt li nan pozisyon pou disrespèk li. Moun sa ki vin fè w sa a, se paske moun nan deja li gen yon karaktè sa yo rele karaktè pla. Ou konprann, li pa respekte tèt li dabò, epi li vini pou l vin manke w respè, ou menm ou mete l nan wòl li. Ou menm ou gon bagay, ou fè ou sèlman retounen moun nan asansè a, moun nan vini, jan l vini an ou tou retounen l li. Alèz, alèz. E wi, ou di yon bagay ki fò talè a, ki se respè a, li kòmanse apati de respè moun nan gen pou tèt li a. Otomatikman moun nan pa gen respè pou tèt li, se l ap vrèman enposib pou moun nan gen respè pou ou, wè sa m di w la. Si pou pwòp tèt pa l, li pa gen respè, kòman ou pral vle pou l respekte w? Sa pa posib, brother. Wè sa m di w la. E mwen m panse ke E se yon bagay ki ase enteresan. Mwen fè moun ki nan relasyon an, respè, epi tou kominikasyon, m panse ke sa se, pou mwen, sa fè pati de pilye, kèlkeswa relasyon ou ta vle bati avèk kèlkeswa moun li ye a. Jisteman, brother. Yo, yo, yo. Jeff François Zogash, nou la. Nou pa de bèbè, we can do better. Se vre. E, nan foutbòl, men m twouve ke sa se sans mizik la, ok? Yo pa de timoun, vrèman vre, nou, si yo pa de timoun. Nou pa de bèbè. Yo, non, non, tande, m ap ba w kòman m wè l, men menm, m ap ba w kòman m wè l. Si yo pa de timoun, ou wè sa m di w, yo kapab kominike antre yo, yo ka amelyore bagay yo. Ou wè sa m di w la? Yo ka grandi, yo ka, epi yo ka grandi ansanm plis toujou. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke nan fraz sa a, nou jwenn sa, nou jwenn yon mesaj ki gen anpil matirite, jan m renmen di l, epi gen anpil responsabilite nan fraz sa a. Ou wè sa m di w la? Nan relasyon sa a, gen anpil responsabilite. Vrèman vre, dèfwa gen de moun k ap viv oubyen koup, ok, jan yo rele yo a, konjwen, epi moun yo, e yo gen diskisyon, yo pa kominike antre yo. Oubyen on malantandi sou mank de kominikasyon ki fè ke yo nan kont tout tan. Ou konprann? Tout bagay sa yo fòk yo jere yo. Si yo pa jere yo, kòve k ap fèt. Kòve k ap fèt. Ou konprann sa m di w la? E m twouve, epi tou gen yon pakèt bagay tou wi nan relasyon bro. Epi gen seri de majorite koup yo. Majorite koup yo. M pale w de koup. Bon, m pa di w relasyon an jeneral. Majorite koup yo brother, yo, sa k toujou fè yo konn genyen, anpil fwa, m pa ka di sa k toujou, anpil fwa yo konn genyen bon bif antre yo, oubyen yo konn genyen anpil diskisyon antre yo, se toujou mank, se ekonomi. Ou wè nan jenerasyon pa nou an, yon nèg ki pa gen bagay nan pòch li k ap renmen, se m pa vle di kòve men, men m pap ba w manti l ap difisil anpil pou ou. Yeah man. Bon, se sa l ye, e nou pa pral rete twòp, e mizik sa jan n te di an, jodi an la se sa n te di nou t ap fè, ke nou t ap fè yon ti pale sou mizik la, kòman nou wè l, nou pa fè yon analiz global sou mizik la, jan nou di an nou pran kèk fraz selon jan nou wè l, kòman nou konprann li nou menm, epi nou di w men kòman nou wè l, nou fè analiz pa nou sou li, ou konprann, se sa l ye jodi a, m rete kwè ke se yon bagay konsa l ye jodi a, se pa lòt bagay, wi. E jan Jeff di l lan, jodi a la se te. Nou te vin vibe sou apiye w sou mwen e ou menm la kap gade m nan la si w gon moun ou ka apiye sou li lè bagay w pa twò ok si w gon moun ou ka apiye sou li lè malgre ou fache ansanm avè l men m pap ba w manti kenbe moun sa di paske e jan de moun sa yo difisil pou twouve wè sa m di w lan e pwofite e. E m envite w tou e pale plis e tankou Annie Alerte avèk Roody di l nou tou lè 2 a e pa de bèbè n ye e nou ka fè mye e jan m di w lan kenbe men moun sa di paske jwenn yon moun pou apiye sou li se yon bagay ki pa twò fasil kwa. Yeah man. Paske nou pap kite, nou pa de bèbè. Yo, yo, yo. Jeff François Zogash, nou la. Yeah man, finalman, Apiye se yon mizik ki raple nou lanmou pa sèlman bèl pawòl, men se yon travay ke li ye. Dwe gen kominikasyon antre nou pou soutni youn lòt. Wi. Nan mizik sa a, Roody ak Anie Alerte pote yon mesaj ki senp men fò an menm tan. Lè yon relasyon gen chòk, fòk nou pa kouri di a m ap kite, m ap kraze, kite sa, fòk gen kominikasyon antre nou. Fòk nou pale, fòk nou konprann youn lòt. Epi apiye sou moun ki chè pou ou a, moun ki enpòtan pou ou a, apiye sou li. Ou wè sa m di w lan? Sa, n ap viv, n ap viv a moun nan, konprann li, eseye pa, kòmsi ke pa toujou moutre se ou pou gen rezon, plis lòt la pa gen rezon. Ou wè sa m di w lan? Kidonk, lanmou bèl se vre, men pandan lanmou bèl la, gen yon pakèt travay nan lanmou. Se pa annik rete chérie je t'aime, tu m'aimes. Ou wè sa m di w lan? Kidonk, gen travay, gen anpil travay. Kidonk, lavi pa fasil an jeneral. Paske lavi menm se travay li ye. Ou wè sa m di w lan? Se yon bagay konsa li ye. Alò, m twouve ke se yon bèl tèks. E mizik sa ye, e mizik sa, e jan nou di a, se yon mizik ki pale de yon koup ki tout tan k ap fè diskisyon, men youn avèk lòt, yo endispansab youn lòt. Ok, se yon bagay konsa l ye. Mezanmi pa bliye ke ou sou Feeling Pam e emisyon sa rele It's On Show, se yon emisyon ki pase chak samdi a 5 è sou kanal sa menm ki rele Feeling Pam nan. Map di nou pa bliye abòne, like, pataje emisyon an, se sèl fason ke ou ka ankouraje nou. Kidonk nou pa mande w plis ke sa, pataje, like show an, epi mete yon ti comment di nou ki next mizik ou ta renmen nou chwazi pou nou vin fè show a, pou nou enjoy sou li avè w, pou nou fè kè w kontan, paske nan mizik yo nou tchuip sou yo anpil tou, ou konn sa, paske gen seri de fraz ki konn rive sou nou, tèlman rive sou nou brital, nou konn fè tchuip nou avè l. Ou wè sa m di w lan, se yon show konsa li ye, 50 pousan divèsyon, 50 pousan enfòmasyon, kidonk pa bliye like, pataje. Yo bro, sa n ap fè, n ap fini show a, Zo Cash? Mo de la fin pa m nan, se yon envitasyon, se yon envitasyon e moun yo a, jan sot di an, a like, pataje, comment e di nou kijan kontni an rive sou ou, kijan It's On Show rive lakay ou, sa m vle di w lan, e yon envitasyon tou a enjoy mizik, apiye Roody Roodboy Anie Alerte, sa m di w la se yon bèl tèks, e de atis yo fè yon travay ki ase enteresan, ki ase de bòn kalite, e mwen menm Zo Cash avèk Melanie, e oubyen team It's On Show envite w al enjoy, al enjoy apiye w sou mwen, Roody Roodboy Anie Alerte. M espere ke nou te byen enjoy show a, m espere ke vibe la te rive sou ou, e m ap tann e kòmantè, m ap tann like ou, m ap tann pataj ou, e si gen yon bagay ou ta renmen sijere nou, nou open, pa ezite, ekri nou an prive, ekri, kite yon kòmantè pou nou, n ap pran sa a gran kè, n ap tann ou, n ap di ou, e n ap tann moun yo nan next emisyon an bro. Alèz. Mèsi paske ou t ap swiv It's On Show. N ap ba nou randevou nan yon lòt epizòd ki pi cho ke show sa a. Non pa m se Jeff François. Ciao!